1 Tesalonisyen chapit 4, vèsè 3. 1 Tesalonisyen chapit 4, vèsè 3. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification, c'est que vous vous absteniez de l'impudicité. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification, c'est que vous vous absteniez de l'impudicité. Mete nou apa pou Bondye. Nan lòm gen yon espri etènite ki fè menm si moun nan relijye oubyen li pa relijye, li toujou gen tandans atire l kot yon fòs espirityèl. E l mete l apa pou li. Oubyen li konsakre vi li pou l gen yon bon entimite ak li. Gen sa ki atire yo kot espri demon yo, m ta ka di kot lwa yo. Men genyen tou ki gen bon sans e ki vle non sèlman benefisye apui espirityèl la, oubyen pwoteksyon pandan y ap viv sou tè sa a, men sove nanm yo de lanfè etènèl, yo atire yo kote Bondye ki te dakò voye sèl Pitit li a pou sove limanite. Kounye a, kote nou li nan 1 Tesalonisyen chapit 4 vèsè 3, l ap fè nou konnen sa Bondye vle pou nou. Li vle pou nou mete nou apa, epi pa lage kò nou nan enpidisite, dezòd lachè. Tout kretyen ki vle fè Bondye plezi dwe mete yo apa pou li. Ki avantaj kretyen an jwenn lè l mete lavi l apa pou Bondye? Gen anpil avantaj kretyen an ka benefisye lè l deside mete lavi l apa pou Bondye. Pami tout pi bèl avantaj sa yo, n ap konsidere de sèlman. Moun ki mete yo apa pou Bondye gen asirans ke yo ap wè Bondye. Ebre chapit 12 vèsè 14. Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Kote nou li pou w la a, l ap fè nou wè enpòtans ki genyen lè kretyen an mete lavi li apa pou Bondye. Nou sa gen yon enpòtans nan avni ou ankò nan fiti. Paske l di, san sa, pyès moun p ap wè Senyè a. Sa fè m santi pyès moun pa ka mete yo apa pou Bondye si Lespri Bondye pa nan lavi yo. Mwen wè kesyon mete apa a se yon kesyon espirityèl. Pou m atire de Bondye, fòk Lespri Bondye ki se Bondye menm anndan m. Se sa k fè, gen moun nou mèt goumen ak li, li p ap janm ka met mennen yon lavi apa pou Bondye, toutotan li pa dakò remèt lavi li bay Kris. Gen moun se yon zanmi yo te swiv, men se pa Kris. Gen moun se twòp rad li genyen, li oblije vini. Gen moun se yon opòtinite materyèl l ap chèche. Fanm legliz bon, nèg legliz bon. Yo vin pran youn pou yo marye, men yo pa nan Bondye. Gen yon nonm ki te gen yon kay. Nan kay sa a, li te konnen anpil pèsekisyon. Malgre tout sa, malgre tout èd li te chache, anyen pa t mache. Men li te tande y ap pale de yon pwoteksyon oswa Jezi, li te chwazi moun sa a y ap pale a, kote li te remèt li lavi li. Men li pa t chwazi abandone lòt sa l te gen avan yo. Sa pa t anpeche menm bagay yo repwodui. Lè l ap plenyen, l al di moun ki te ba l konsèy ke anyen pa mache. Lè l mande l, èske ou depouye w? Èske ou dekonekte w avèk lòt fo dye yo? Èske ou te mete w apa pou li sèlman? Se lè sa a l ap di li pa t divòse ak lòt yo. Li pa t divòse ak Ogou Feray. Li pa t divòse ak Ezli Dantò. Li pa t divòse ak Danbalawèdo. Enben, moun nan konseye l pou l mete lavi l apa pou Bondye, l ap jwenn solisyon. Otomatikman li fin fè sa, li jwenn lapè. Moun ki mete lavi yo apa pou Bondye, yo p ap gen dout lè y ap mande Bondye kichòy. Lè yo bezwen bagay nan men Bondye, yo pa gen dout. Yo mande Bondye, epi Bondye aji pou yo. Tout sa nou mande Papa a nan non mwen, l ap fè l. Tout sa nou mande Papa a pa Jezikri, n ap jwenn li. Se sa lapawòl de Dye deklare. Frè m ak sè m yo, maten an, aswè a, a midi a, sa depan de lè w ap tande nou. Si w vle jwi bon bagay kay Bondye, si w vle jwi gras Bondye, si w vle jwi tout favè Bondye, ou bezwen mete lavi w apa pou Bondye. Lè w mete lavi w apa pou Bondye, non sèlman ou jwi de benediksyon espirityèl e materyèl tou, ou jwi de benediksyon materyèl. Paske lapawòl di, Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Rete kay Bondye, mete lavi w apa pou Bondye. Bondye pa rele w pou viv jan w ap viv la, men l rele w pou viv yon lavi apa pou li, pou nan gran jwa, pou ke li va di w, bon e fidèl sèvitè, ou te travay anpil pou avanse wayòm mwen an sou tè a, vini rejwi ak mèt ou. Se la m kite pou letan, pou letènite. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Shalom, shalom.